Oh, bye. Alright, so, m gon istwa pou nou. So, kisa w ta fè kòm gason? E, nan Alabama la, gen yon patnè ki ensilte yon polisye. E, misye di polisye a, an bon kreyòl, m te ka di, retire kò w la, non, non, an bon kreyòl, retire bounda w la. Se konsa l te di l an. Konsa m ka esplike l jan l di l an anglè a. Kounye a la, yo arete misye, yo di misye konsa, swa li ekri, konprann, yon lèt pou l di ke la, kòman di sorry, pou l fè eskiz a polisye a, oubyen li pral fè 30 jou nan prizon. Ok. Kisa ou menm ou t ap fè? Alabama. Ok. Mwen menm, lè m tande istwa sa, m di, ok, si se Ayiti, m ap ekri lèt la. M fini. Èske ou pa vle, ou pa vle pase menm 30 segond nan prizon Ayiti. Paske ou ka fè 30 segond la, ou pa kwè ou fè 100 mil an nan prizon, epi tou, nèg an Ayiti, yo pa respekte moun. Ou konprann? Yo kata dèyè, ou konprann? So, m ap ekri lèt la, m di, m fè eskiz mwen. Ou konprann? Men menm pa t ap kite okenn moun konnen sa k pase a. Men se nan peyi isit, nan zòn nou rele Alabama. Ou menm kisa w t ap fè? Èske w t ap ekri ke, ah, I'm sorry, to a polisye a, oubyen w ap fè 30 jou nan prizon? Si se isi a la, m ka pa, gen plis chans pou m pa ekri lèt la. Ou konprann? But, kòm yon nwa nan zòn Alabama, ki se istorikman se yon zòn, yon zòn rasis, pou jiska mentnan, ou menm kòm yon nwa, a, m pa fin kwè non, ke m ta pral ekri, ke m, pa kwè non, m pa kwè sa m t ap fè non. Bon, an menm tan, si w pa di, si w ap pran pòz, ou pran gwo nèg ou, ou pran gwo kòlèt ou, ou ap ekri lèt la, bagay sa yo. Eseye konprann. Ou pa ekri lèt la, nenpòt bagay ka rive w nan prizon. E 30 jou w ap fè de, lè w fè 30 jou, w ap rankontre avèk tout kalite de tip de nèg, baz. Imajine w rankontre avèk yon nèg ki tiye moun, misye gen, pafwa yo konn ba nèg yo kalite ane, 200 zan, 99 an. Life in prison, sa vle di lavi, prizon, prizon avi. Avi prizon, prizon avi, I don't know. Se mwen se sèl travay m pa t janm kapab fè. Tradiksyon. Paske, a pa se m pa konprann non, men m pa fouti kapab tradui bagay yo byen. Anyway. Epi nèg sa vin tande ke ou nan prizon la, se paske ou pa vle ekri yon lèt. Misye ap di w ke ou stupid, man. Misye di w pa byen nan tèt. Yon nèg ki nan prizon avi, li pa gen anyen a pèdi ankò. I don't know sa m ta fè. But, sa depan de bagay la. But si se sa nèg la di a vre, ke di, li di nèg la retire moun deyò la, ou demaske w la, nan yon sans. I don't know, but ou menm kisa w t ap fè? Èske ou t ap ekri lèt la? Oubyen ou reziye w, ou konprann? Ou nan san, ou nan san nèt. Ou pase 30 jou nan prizon. Antouka. Lapè Bondye avèk nou tout.